ke Mendel kite masisi, mwen menm tou kilè m ap kite? Sa se pa yon bagay ki fè m plezi. Li pa fè m plezi e se pa yon jwèt m vle antre ladan. Please, nou gen dwa genyen sa nou vle nan tèt nou, men mwen menm pa foure m nan bagay sa. Pa foure m nan bagay sa. Premyèman, mwen pa, nou pa rekonèt mwen menm lè a Mendel. Dezyèmman, m pa zanmi Mendel. Twazyèmman, m pa frè Mendel, m pa kouzen Mendel, m p ap viv menm kote ansanm avèk Mendel. Se pou nou aprann respekte moun. Nou toujou gen tandans pran lavi lòt moun, depi e pa lavi nou, nou pran l pou blag, pou nou betize ansanm avèk moun e pou nou manke moun yo dega, pou nou manke moun respè. Lè n ap fè jan de konpòt, lè nou gen jan de konpòteman sa yo, lè nou gen jan de atitid sa yo, se yon mank de respè ke l ye. Paske lè nou wè yon moun achte yon machin nan lavi li, pas nou menm, yo pa fòse nou al achte tou. Lè nou gen yon manm nan fanmi nou ki mouri, yo pa fòse nou mouri. Si yon masisi, m pa konn pou ki enterè, kisa l ap defann, ki mannigèt l ap regle, ki fè li di tout moun ke li pa masisi ankò, sa se vi pa l. Mwen menm, mwen pa kwè yon segond nan tout sa l ap fè yo. M pa kwè. Mwen pa kwè yon segond. E Mendel pa kras kite masisi. E tout moun ou wè l ap fè bòz ansanm avèk yo, se pa Mendel ki mete yo nan masisi. Ce sont des masisi ki masisi byen lontan, ki masisi bèl lirèt, k ap fè sa y ap fè a byen lontan. Moun sa yo Mendel vin jwenn yo masisi. E ce sont des moun yo, yo ka plumen a Mendel, men e pa Mendel ki mete yo nan masisi. Moun sa yo moun ki plase nan kay a gason deja, moun sa yo moun ki gen antesedan masisi deja, moun sa yo se moun ki fè tout bagay yo nan masisi. Donk Mendel pa mete okenn moun nan masisi. Mwen menm, nou la n ap antre nan bòks mwen, nou depase les bornes. Se pa mwen menm sèlman ki gen kòm masisi sou TikTok la la. E pa mwen menm sèlman nou rekonèt. Donk, n ap ekri m, n ap voye box ban mwen, n ap tag mwen, men Mendel kite masisi, men Mendel lage pye l. Sa se yon asèlman l ye. Yon asèlman l ye. N ap tag mwen, nou nan TikTok, nou nan inbox mwen, n ap ekri m sou WhatsApp, n ap rele m, nou nan Instagram, nou nan Facebook. Sa se yon asèlman de konpòteman. Paske lè nou gon moun mouri nan fanmi nou, yo pa envite nou pou n mouri. Lè nou wè yon kamarad de klas nou rich, yo pa envite nou pou n rich. Valè tann dat nou wè zanmi nou yo zanmi nou yo etidye medsin, yo etidye dwa, nou menm nou rete la n ap jwe domino. Valè tann dat nou konn la nou wè zanmi nou yo gen madanm, yo gen pitit, yo marye, nou menm nou rete la n ap bwè kleren, nou rete la nou selibatè nou menm. Valè tann dat nou wè zanmi nou yo al vòlò, konesans nou yo al vòlò, nou pa janm al vòlò. Poukisa nou on moun ap fè simagri pou l ka fè pwomosyon oubyen pou l ka defann lajan ni, nou pran m n ap foure m nan bagay la. Gen Janèt, gen Kiki, gen Lòvensia, genyen lòt, gen on pakèt lòt gay, gen on pakèt lòt moun, pa melanje m nan bagay sa yo. M pa t masisi menm lè a Mendel. E se pa on bagay, e pa on bagay m al etidye nan inivèsite. Se oryantasyon mwen. Si nou gon zanmi nou ki te ki te etero jodi a, aprè kèlke tan nou tande l masisi, èske nou pral fè masisi menm jan ansanm avèk li? Non. Jan de konpòteman sa yo bagay akayik, bagay ansyen moun ki pa respekte moun. Nou twò pa respekte moun. Se pou nou kite vye vye konpòteman sa yo. Se pou nou kite vye atitid sa yo. Nou vrèman, nou vrèman depase lèbòn. Nou ka rete nan TikTok avè bagay nou yo, men mwen menm, pa pèsekite m. Arrêtez de me comparer avec Mendel. Je n'étais, je ne suis et je ne serai jamais Mendel. Je ne représente pas Mendel. I'm not Mendel. And I don't like Mendel. I'm not Mendel friend. So, respekte limit nou. Paske mwen menm, si e mwen menm ki te antre nan box nou, n ap fè jan de bagay sa yo, nou pa t ap pran ni, nou pa t ap renmen sa. Nou vrèman nwizib, nou vrèman anmèdan e nou san limit ansanm avèk kò nou. Nou san limit ansanm avèk atitid nou. Mwen menm jan de atitid sa yo, mwen pa fè nou li. Nou menm e pou nou sispann fè moun yo. Paske pa gen moun ki fòse nou, pa gen moun ki egzije nou avè desizyon n ap pran nan lavi nou. Donk, si si nou si yo egzije nou avè moun k ap pran nan lavi nou, donk m pa wè poukisa yo pa egzije nou a sa n ap fè nan lavi nou. M pa wè poukisa nou vle anmède moun. M pa wè poukisa nou vle nwi moun. Gon moun ki di konsa apa klapè a gen filtè. Non baby, it's me. Al gade nan TikTok la w ap wè filtè m mete a nan klapè it's me. It's the real me. It's me, klapè. M wè nou toujou ap jèbèdè. Jan m wè la, nou pi bèl gason, nou pi bèl fanm pase m. Jan m wè n ap pede fè jèbèdè, n ap pede fè bri a, nou pi bèl fanm, nou pi bèl gason pase m. Sa k te mouri ki te bote pou nou? Ah, nou pi bèl fanm, nou pi bèl gason pase mwen, e vre? Filtè a e pou diva l fèt, filtè a bon ti rafinasyon, ti rafinman, on ti bagay zelekete. Mwen mete li, men nou pi bèl fanm, nou pi bèl gason pase m. Lè lanati t ap fè moun, kote nou te ye? Lè yo t ap bay bote, kote nou te ye? Ah, nou pli bèl pase m, vrèman. Waw! Nou bèl nan bèl nou cheri. Men mwen menm m son bèl moun! Mwen son bèl gason. Oh, tonnè kraze m! M son bèl masisi. I'm so beautiful, handsome boy. Oh my God, I love me and I love my fucking bullshit self. I love my life. I love my personality. Yes! Yes! Gen yon moun ki di epa filtè m plen ak limyè. A men kisa nou vle menm finalman? Nou jalou de tout bagay? E pou m te fè live la san limyè? Nan fè nwa? Sa nou te vle menm? Nou te vle live nan fè nwa? Nan fè nwa pou m te fè l? Yes, m met limyè, so what? Bon nou menm menm si nou met limyè nou pa bon. Nou met limyè nou pa bon. Thank you so much. Mezanmi thank you so much thank you les amours thank you les chouchous an nou ale team tiktok mwen pa wè nou m pa wè nou m pa wè nou nan. Epi tou demen si te vle m jis pale avèk Sheila pou Anie Alerte sèlman 2 zèdtan map pran depi nou valide l voye kado epi tou bra peng peng geng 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 misye ap vin di m oh si te gen yon kominote vre ou ou fè pastè priye sou tèt ou pastè charany ou sesi ou sela oh si w si w konvèti vre al boule badyou la ale becho al nan kay ou a Al boule peristil la, al sesi, al sela. O si te gen yon kominote masisi vre yon kote LGBT pou yo te met ansanm pou yo kraze w. Ou menm avèk de twa pousi met ansanm vin kraze m. Ou menm a de twa pousi met ansanm vin kraze m. Moutre nou m bay tout sekrè masisi. Moutre nou m bay pèp la tout sekrè masisi. M esplike pèp la tout tray w ap pase nan vi sa w ladann nan. Met ansanm vin kraze m pou m konn si m konn konyen avè nou pou tenis. Pou m konn si lè n ap, pou m konn si lè m konn ap konyen, èske se pou kòb nou te konn konyen m. Misye ap vin ban m presyon, misye ap vin di si te gen bagay pou te kraze. Mwen ki te bòs, mwen ki t ap depanse lajan m, desanm rive, m ap depanse nenpòt 20, 20 mil dola. Voye ti blòdè sa sesi, voye sa, voye sa, voye sa. Biden antre la, m monte yon pil ti blòdè. A fò m toujou di Bondye mèsi, m toujou met fanmi m devan. A fò m toujou antre fanmi m, toujou ede fanmi m baz. E vre? Paske si w wè m gon kaka la, e fanmi m k ap premye. Vakabon yo la baz. Masisi a la k ap okipe vakabon an. Masisi a malad li lopital. Vakabon p ap vin wè l non baz. E vre pou l vin wè masisi nan lopital, pou yo di l vin wè madanm li, oubyen pou yo di l vin wè mari l. Ou kwè se yon fanmi w k ap la ansanm avè w? Vakabon an lòt èt te gen yon pwoblèm la. Vakabon p ap janm kanpe pou ou non frè. Fè vim misye ap vin di poum retounen nan vi a misye bezwen klan sou rezo a la wap ret sou rezo a pou kont ou baz wap pral sou rezo wap ret sou rezo a pou kont ou al fè zen a pussy man parèy ou al fè zen avèk chichi man parèy ou mwen kitem la baz misye ap vin banm presyon misye ap diw m pat sipoze kite m paka konvèti boudam twò fon sak gen boudam twò fon fòw ta mete siman fòw ta bagay pa gen tout bagay sa non bon gen operasyon pou bouche bouda ak gen Map kout boudam gad on kaka. Kout boudam sof ke blòdè pap foure dwèt nan moudam ankò baz. Blòdè pap konyenm ankò. Map jis fè operasyon m kout boudam that's it. Tout espas vid ki gen yo kout.